Bondye li menm lakay li gen konpasyon, n pa gen, n pa ka fè. Petèt, li ta antre nan pitye pou nou, li ta fè nou gras. Pou ta vini, e manman m tou, nou ta jwenn li. Mwen, m pa viv mwen menm. Pa gen anyen Bondye pa ka fè. Nou p ap lapriyè, manman m, papa m p ap lapriyè an ven. Fòk nou jwenn solisyon ansanm avèk bagay sa a kanmenm. Enben, jan w wè m di w la, e nou, mwen avè w, e nou menm ki la a papa m, pou nou met tèt nou ansanm, pou nou priye, pou nou ede papa m priye, pou nou wè si Roro a manman m te ka vini, paske mwen menm m pa viv, m pa viv. Bagay sa a tris anpil. M pa konn sa pou m fè. Men antouka, n ap gade pou n wè Bondye p ap kite nou travay an ven. Pa gen sa w fè pou w pa jwenn rekonpans. Ebyen kounye a la menm, lòt moun ki deyò a la, y ap ri nou, paske nou di nou kretyen epitou pou bagay sa ap pase nan fwaye nou konsa, li pa bon non. E nou ki, nou se yon egzanp epi pou jan de bagay sa ap rive nou. Ah, fò nou pran Bondye o serye wi. E pa manti vre non. Y ap di w levanjil, yo pa ka priye, pitit yo pati, yo sesi, yo pa konn kote l fè. Bagay sa yo, bagay sa di anpil. Antouka, n ap tann. N ap gade sa Bondye ap fè. Bondye di priye, veye epi tann sa k ap vini an. Fè lafwa, yo di w priye pa, priye ak lafwa rete tann. N ap priye, n ap tann. Mèsi Bondye papa mwen. Bon ki pwoblèm sa k vin pou mwen konsa Bondye? Èske se pa pitit ou m ye, èske se pa sèvitè w mwen ye? Pou m gen yon pitit ke ou ban m pou kounye a la, men li pèdi m ap chache l e m adrese a ou, se ou menm m konnen k pou ban mwen l. Epi kounye a la jiskaprezan m poko ka jwenn pitit mwen an. Kèt, Letènèl, enben se ou menm k ap fè m ap tann ou paske m pa ka pi prese pase w. M pa ka pi prese pase w paske se ou menm ki pou ban m Roro. E Roro pa ka pèdi. Bon mwen menm m gen konfyans nan ou, Roro pa ka pèdi. Bon fò m jwenn Roro mwen menm. Fò m jwenn Roro. Pase mwen menm m konnen Bondye pa janm bay pèn san sekou. Sekou m sekou, sekou pa m nan se nan men Letènèl li ye. O. Loud. Oh, pa, gade. Kòman w ye la pitit mwen? M pa wè se ou menm ki chita la non. Enben w konnen. M si tèlman lwen ap panse, m pa ka wè se ou ki chita la non. M ap panse a bagay Roro a la, ou konprann, pase jiskaprezan la m ap pale avèk Bondye la, fò m konnen kòman pitit gason m nan pase, e mwen menm m konnen m gen konfyans nan Bondye, fò l ban m Roro. Antouka, bon pran chita bò kote w la. Sa k pase? Sa fè lontan wi. Ah, lakay ou a m ta prale la wi. Apre sa kòman moun yo ye, anfòm? Enben, tout moun yo la. Sèlman ou konnen, menm pwoblèm nan, madanm pati, Roro pati. Tout moun gaye, m te kite Jiji avèk Kasann tout bò a. Vini laba, epi, ou konnen. Bagay sa se pwoblèm li ye. Men jiskaprezan nou poko janm pran nouvèl Roro? Jiskaprezan m poko konnen kibò Roro ye. Mwen menm m konnen Bondye ap ban m Roro. Paske se sèvitè Bondye m ye. Medam, m bouke. M pa kapab ankò non. Mwen menm tou wi pitit. E pa manti non, nou bouke vre wi. Nou mache anpil wi. E pa ti mache nou fè la non. Jis anwo nou soti pou nou rive la wi. M bouke serye mwen menm. E pa pase m. Men mwen k ta pou di nou kòman m bouke la. Ebyen sa n ap fè menm Kasann? Nou chak ap fè yon wout. Si nou ret nan menm wout lan, l p ap bon. Si nou chak fè yon wout, n ap fè mwens mache ke nou fè plis mache. Dèske nou mache twòp la. L ap bon vre wi si nou chak la fè yon wout. E li menm m wè k ap bon, sa k fè m di nou sa. Nou pa ka rete nan yon sèl wout la. Nou chak ap gaye kò nou pou nou wè si n a jwenn li, Bondye a di yon mo pou nou. Ou ba nou bon ide, ann fè l vre non. Ebyen ann ale non, n a separe pi devan. Ebyen dakò. Wi pa, rezon k fè m ta pral kote w la se paske m gen yon bagay trè enpòtan pou m di w. Wi, sa k pase la, pitit mwen? Ya. Paske lòtrejou pandan m kanpe, epi m gon sè m ki rele m ki di m pou m vin chèche l. Ok. M annike ap derape pou m ale kot sè m nan. Brap! Yon moun m pa konn si se anlè l soti oubyen si se atè l soti l vin kanpe devan m nan. M kouri! Lè m kouri, li vin, yon lòt ankò vin bare m pi devan ankò. Oh oh. M di, m wè sa biza. M ale pou m annike, pou m fè yon koudèy dèyè. Epi lè m gade m wè menm moun ki te vin kanpe devan m nan, m wè l vin kanpe devan m nan ankò. Ankò. Men, m di sa l gen ojis. Li di m konsa, mwen, li wè m ap chache Roro, pa pèsiste chache Roro. Oh! Si m kontinye chache yo konnen se mwen k ap wè l. Ou mèt gade wi, ou mèt gade. Pran san w, pran tan w pou gade. Depi w obeyi, m ap toujou mennen w la. Ou pa wè Manuela? Ou pa wè manbo Manuela? M ap kite l anba dlo a menm. M ap kite l nan mond envizib menm pou frekan l. M ap kite l, m p ap janm mennen l la. Paske l ap fè rèd avè m. Men ban m yon chans. Ban m yon chans. M anvi wè fanmi m yo. Ou poko ka wè fanmi w yo. Ou poko ka, men byento m ap moutre w fanmi w yo. M ap fè w plezi a, toutotan w tande m, m ap fè w plezi. Toutotan w obeyi avè m, m ap toujou la pou w, m ap toujou fè w plezi. Gade, gade, gade jan l la bèl. Depi w obeyi m, m ap toujou fè w plezi, okey? M poko ka mete w deyò. M poko ka mete w deyò. Gen de bagay m bezwen nan men w, fòk ou ka ban mwen anvan ke m mete w deyò. Fò w ka konprann sa. Men, gade, wè bèl, bèl bagay. M di w sa, depi w obeyi m, m ap mete w deyò. Men m obeyi deja, depi menm lè m te asepte pati avè w la, m te obeyi deja, ban m yon chans, m anvi wè fanmi m yo. Men m sonje m te eksplike w pandan ke m te chita avèk Roro, m t ap m t ap pale tout et de rien. Epi te gen yon demwazèl, yon sèten de Jezabèl ki te vin ki t ap bo Roro, ki t ap pran Roro bay sa yo. Ok, m chonje bagay sa, m chonje bagay sa. Enben se menm li menm nan. Jezabèl sa ankò? Ya, se menm Jezabèl la. Li fè m konprann, ou konn sa k fè, ou konn sa k fè m kwè l, se paske m sonje mwen avèk Roro nou te nan kont, epi nou t ap fè womans nou bagay sa yo, epi te gon bagay ki te rive m, sa vle di m te soti pou m te prèt pou m te toufe. L ap eksplike m menm bagay sa yo ankò. E l ap di m bon bagay ki te pase an, a. Wouch, m pa ka konprann jan de bagay sa yo. Jiskaprezan, jiskaprezan m ap mande èske se reve m ap reve. Men tande, kote m ap di w se pa reve w ap reve, fò w imajine w byen, toujou konnen ke m di nou sa, e lè ke nou menm, si nou rantre nan yon pati pou fè pati sèvitè Bondye, fòk ou konn kote w ye. Paske Satan li menm depi l wè ou fè pati moun k ap sèvi Bondye a, se la li la pou l pèsiste w. Pa bliye, Jezabèl la nou konnen se yon vye espri l ye. Nou konnen se yon vye espri l ye, men si se sa l konprann, enben Letènèl ap ban m Roro nan men l. Letènèl ap pral pran Roro kote li mete l la ban mwen. Epi li pale avè m, li pale avè m avèk yon ton. Awogans. Ya m pa ka konprann, l ap fè menas, li fè m konprann, wi, si m chache Roro se mwen k ap wè l. Ok. Waw. Epi m konnen, m konnen l ka fè m mal, paske l p ap janm sispann pa chache Roro. Paske mwen menm tou m pèdi. Si toutfwa Roro disparèt, mwen menm tou m nan yon soufrans. M konprann. Kounya Steeve, ou rele m. Tout lè w te konn avèk zanmi w yo, ou pa t konnen m. Kounya w konnen m. Kounya w konnen m zanmi w. Kounya m rele w la menm, yon ti respè ou pa ka ban mwen menn. Ou konnen m, a monchè menn, ou bliye menn. Ou konnen m pa janm trèt nan pami nèg yo menn. M toujou ba w respè menn. Pase m konnen e nan zòn nan w leve ansanm avè m monchè. Kounya m pral, m pral trayi w la menn. Sa w konnen menn? M rele w la, èske m pou kò m? M gen yon pwogram pou m fè la baz, m pral vide medam sou yo menn. M pa konn sa w ap pre mwen menn. Ebyen ok. N ap jere sa. Men piga lè w rive nan wout ankò menm, lage m non menn, paske depi wè m pral lage medam sou yo baz, se medam m ap ba yo wi. Ebyen ok. N ap wè kijan nou ka fè bagay yo. Pa di m w ap wè kijan nou ka fè bagay yo, mwen menm se wi ak non m genyen. E nan moman an tou w ap kanpe wi avè m, m konnen se wi. E sèl bagay, m kwè nan jan de moun sa yo depi w wè yo kòmanse ap pèsiste w, sa vle di yo la pou yo pèsiste w jiskobou. Mwen menm m ap toujou di w sa, m ap toujou rete nan lapriyè, men sèl bagay, ou ta wè l pase li konn li pale avè w, ou ka fè l konnen, enben moun ki mèt Roro a, li rele tèt li Letènèl dèzame. E papa Roro tou, li se pastè Kobi, se sou pastè Kobi pou l mache. E fè l konnen tou, pastè Kobi ap rive sou li. Kòm mwen menm li gen dwa poko ka parèt devan m pou m wè l, pou m pale avè l. Enben depi l ta wè w, ou mèt fè l konnen, di pastè Kobi ap rive sou li. Mezanmi papa, sa w di m nan li vrèman reyèl. Men pou jan Jezabèl parèt devan m nan la, bon m pa kwè. M pa kwè l ap parèt. Si bon, si bon, si l ta gen ankò l ta parèt devan m la ankò, bon m ap genlè m ap tou fon tou m met tèt mwen. Paske m pa ka sipòte jan de bagay sa yo ankò. Pa gen sa ladan cheri. Mwen menm m ap ba w byen. Mwen menm te panse se te zam oubyen yo te pran Roro kidnape l mete yon kote nan kay oubyen y ap ba l kou paske se yon sèl pitit gason m genyen. Men si se pou sa, si se pou bagay espri sa yo, bon mwen menm m kapab di w byen, ou mèt poze w tèt frèt pitit mwen. Ou mèt poze w tèt frèt, mwen menm m ap jwenn avèk Jezabèl la. Mwen menm kesyon m ap poze tèt mwen, èske, bon, m wè Roro fèt nan yon famiy kretyèn, imajine w byen pou bagay rasyal ap bagay, waw m santi sa louch, m santi sa trè biza, imajine w byen. Mwen m te kapab di w si pa egzanp li te, li se yon moun ki legliz, mwen m di genlè se bagay, kòmsi bagay petèt sou bò ou menm avèk sou bò manman l tou, paske ki ka nwi l, m di sa. Non, non, se pa sa l ye. Fòk ou ka kontwole. Lè espri an te parèt ou t ap eksplike m, espri a t ap bo wowo, t ap fè sesi sa, la se pa yon bagay konsa. Sa vle di ke si w ta jwenn yon bagay konsa pou di w nan bagay rasyal, e pa konsa l ap vini. Jan m di w la menn, ou konnen depi se avè m ou kontre menn, tout pwoblèm ou rezoud. Tankou ti afè mal bagay ki ap ba w pwoblèm nan, tout bagay sa yo rezoud. Ale nan mitan diksyon w kontre la baz, sa m di w la, e nan mitan nèg ki ap bay zòn nan pwoblèm nan, e ladan w kontre la baz. Paske pa gen anyen n ap fè nou pa bay pwoblèm, ou konn sa m di w la menn. Wi, e jere tèt ou tou baz, paske m pa ka fè tout bagay yo pou ou, fò m jere bagay yo. Yon demwazèl ap pase. Demwazèl m pale w silvouplè. Ou wè sa m kòmanse di w la menm, ou wè fanm sa? M ba w fanm sa depi jodi a. M pa konn sa w panse men fanm sa e pou ou menm. Mwen kòmanse. Sa bagay sa ye la? E jan m di w la cheri. On fim k ap monte. Oh oh, prale kò nou la. Wi, konsa w di w ap ban m fanm nan menm. Mwen se konsa m di w m ap ba w fanm nan menm. Pa bliye pitit mwen, m ap di w sa. Paske mwen menm se sèvitè Bondye m ye. E m konnen ke tout bagay sa yo se eprèv yo ye. Nan lavi depi w ap sèvi Bondye w ap jwenn w ap jwenn anpil difikilte. Eprèv yo w ap jwenn yo. Sa vle di ke se menm jan ou wè Jòb te pase plis mizè ke sa. Enben, sa pa t anyen. Bondye aprè sa, Bondye te vin bay Jòb. Li te pèdi tout sa l genyen, Bondye te vin bay Jòb plis ke sa l te genyen deja. Sa vle di ke w ap gade pou w wè, de menm tan w ap pran egzanp sou Moyiz. Tout moun sa yo nèt, se moun ki pase anpil, anpil mizè. Enben, pa bliye, pitit mwen. Mwen menm m di w, ou mèt konsantre w nan lapriyè. Konsantre w nan lapriyè, men m sispèk ke ou manke priye, wi. Wi, malgre m pa yon moun ki legliz, men m toujou priye. Men se pwoblèm sa k rive a la. M toujou kwè nan God lan paske m panse m ap retwouve w kanmenm. Non, m ap jwenn w, o non de Letènèl, mwen menm m ap jwenn w. Depi se sa w di m la, mwen menm bon m gen konfyans mwen m ap jwenn w mwen menm. M konn se te zam yo te rale, yo te tire w yon sèl kote a, men se pou dwa espri, bagay, satan, bon mwen m ap jwenn w nan non Jezi. Ou konprann, nan non Jezi m ap jwenn w. Men ou menm fòk ou rantre plis nan lapriyè cheri. Pa gen pwoblèm, nou pa benyen m p ap rete non, m prale paske ou konnen m gen bagay m pral jere. Bon, la ou met vin mete m an jwa la, paske kounya la nan sa w di m nan, m pa gen pwoblèm menm. Ebyen ok, Ou konprann? N ap deplase ansanm ou di mwen sa w ap rete. Pa gen pwoblèm cheri. Dakò? Pa gen pwoblèm. Ahan, e konsa sa ye la. Ah, men pa gen pwoblèm. Sa k rele Jezabèl la, m pa konnen, li pral jwenn. Paske mwen menm, m konnen ke Bondye pa m nan, mwen menm, m konnen m pa ka pèdi batay la menm. Tankou m rele yon fanm pou ou, men ou pa ka jere tèt ou yon fason menm pou te menm pale a fanm nan, kanpe gade konsa w di konsa m ap bo fanm nan. Oh eben, ou pa ka rele yon fanm epi pou fanm nan bagay l ap pale, l ap pale rèd konsa. Dèske ou pa enterese mwen. Si w ta rele yon fanm mwen, m pa kwè l ap fè tout bagay sa yo menm. L ap gentan wè yo rele yon fanm pou yon nèg ki kanpe ki enterese m. Enben, m pa t panse sa, si l t ap fè bagay sa. Sa m di w la menn, wè se lòt nèg yo la menn, li wè sa pa ka rive la menm non. Apre sa menn, ou konn kisa n ap fè? M pral aranje w menn, m pral chanje sistèm ki nan ou a menn pou m mete w yon lòt fason. Pa nenpòt fanm pou m rele pou ou menn pou pa gen pwoblèm nan demen. Byen ok. Men menm si nou chita nenpòt demwazèl la mwen k ap vini m ap fwa rele l pou m ka aprann nan tout bagay. Byen ok. Eh, bèl papi wi, bèl papi. Salut, kòman ou ye? Cheri? Sa k pase? Mwen anfòm, bèl papi. Sa fè lontan wi. Sa fè lontan papi, kòman ou ye? Bon, ou konnen, nou la n ap gade. Bèl papi, genlè bliye m. Bon, m pa sonje w vrèman non, paske tèlman m gen pwoblèm nan tèt mwen la kounya la, bagay yo tèlman anpil nan tèt mwen, e m pa raple m de nou menm vrèman non, men kòm ou konnen, bon, se sèvitè Bondye m ye, m jwenn nou, fòk nou salye nou, paske se pitit Bondye nou ye, sa k pase? Fon ti avanse bèl papi, kòm w bliye m. M vrèman bliye w. Mwen se pitit fi w, madan Wowo. E vre? Wi. Wi bèl papi, avanse. Bon, tande non, w ap pale m de madan Wowo, m pa konn, m poko ka konprann kòman madan Wowo. Ou bliye m papi? Non, m pa chonje paske madan Wowo, m konn Wowo pa t ko plase, m konn Wowo te gen mennaj li, men m pa, m pa, jan w di m nan la, m pa ka konprann madan Wowo. E mwen ki te mennaj Wowo a papi. M te fè yon ekate zòn nan, m te fè yon ti vwayaje. Aprè sa m wè bagay yo pa bon mwen, san Wowo m pa ka viv. M fè yon retounen pou m vin viv avèk mari m. Tankou Wowo menm, kisa l t ap mennen nan peyi a la? Sa vle di, Wowo, m te gentan konnen Wowo gen yon mennaj li ki se Loudmia. Kounya la, Loudmia sot ap esplike m yon bagay la, men kounya la ankò, Mesye, bagay sa genlè e satan vre wi. Paske kounya la, Loudmia fèt a esplike mwen kisa l resevwa de yon sètèn Jezabèl ki vin ap panike l ap ba l pwoblèm. Bon men m poko menm soti pou m rive lakay mwen men m gentan jwenn 2 ankò la k vin di m se madan Roro. Papi, ou fè m sezi de sa w di a wi. Ou ap di m konsa kisa Roro t ap mennen? Wi, men m pa konn sa Roro t ap mennen. Pase Roro, mwen menm Roro nan kay la ansanm avèk mwen, avèk tout sè li, mwen avèk madanm mwen, nou nan kay la. Roro la, l ap mennen yon bagay ke m pa ka konprann. Ban m yon chans, paske m anvi wè Jini, Kasandra, mennaj mwen, papa m, Kobi, m anvi wè moun sa yo. Ban m yon chans. Mwen di w konsa fò w tande m. Mwen di w non! Ok, wè, pandan se tan w ap di m ou anvi wè, ou bezwen wè, gade jan ap byen pase. Kote yo? Gade, gade, gade. Kote yo? Gade, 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 gade. Gade, gade. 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 Sa m wè la? Sa ki di konsa ke mennaj ou a, gade l, gade l, wè jan l ap byen pase, epi w di m konsa pou m mennen w la. Sa pa Loudmia pa m nan. Se pa Loudmia pa w la, w a di m kiyès li ye. Se pa mennaj mwen. Mwen, mwen di w fò w tande m, paske m p ap mennen w bò kot moun sa yo ankò. Non, m pa kwè, m pa kwè. Loudmia pa m nan. E depi w ap panse la de yo, jan m di w la, m p ap janm mennen w la ankò. Li p ap gade la. Wè, wè. Talè. Se pa ti Ben mwen ye la? Se pa ti Ben? Se pa ti Ben Jezabèl? Mwen k avèk Ludmilla la? Se pa vre. E ti Ben menm wi. Eh men papi bliye m. Papi bliye m totalman wi. M pa chonje nou vre, m pa chonje nou. Ok papi, ban m di w yon ti pawòl. Ou pa chonje yon fwa demwazèl sa te renmen ansanm avèk Roro, ou menm avèk tout madanm ou, nou t al prezante lakay li, jiskaske te gen yon ti diskisyon ki pete, Roro vin lakay la, l ap di w yon pakèt vye koze, ou pa chonje? Humm. Lè sa, lè sa, lè sa, m ap raple m wi de sa n ap pale a la. Enben egzakteman. Epi, akoz ti diskisyon ki te pete a, demwazèl la te yon ti jan kite peyi a, l al fè kèlke jou Sendomeng. Kounye a li retounen, e sa k fè l ap mande w pou Roro a. O, oke, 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 oke. M konprann. Enben pitit mwen kounye a la pandan n ap pale a la, Roro se yon moun ki disparèt. Kòman sa papi? Esplike m non. Roro disparèt. Pou m ap pale avè w la la m pa janm konn kot Roro ye ni pa ki kote l ye. M ap chache l toupatou, tout kote. M pa janm ka jwenn yon moun ki ka di m men kote Roro ye. Sa vle di ke mwen menm m oblije m lage m nan lapriyè pou m wè si Bondye ap pot Roro retounen ban mwen. Papi, kisa w fè pou sa lapriyè? Lapriyè pa ka fè anyen pou ou non cheri, pa fè m sa cheri, paske mwen m se sèvitè Bondye m ye, e Bondye m ap sèvi, e Bondye k pou ban m Roro. M ka konprann sa papi, depi konbyen tan Roro pèdi? Bon, monchè fò Roro gen nenpòt 3 mwa la a depi l pèdi. M pa janm ka jwenn ansanm ak Roro. Epi papi ou panse lapriyè pral fè yon bagay pou ou depi 3 mwa? Wi lapriyè cheri, se lapriyè. Pase si w pa priye Bondye, e Bondye k fè tout bagay. M pa wè kot sa Bondye pa ka fè pou mwen la pou l pa ka mennen Roro retounen ban mwen. Tande. Ok. Sa mennaj li an di nou menm? Kòm li ou di l gen yon mennaj kounya a. Mennaj Roro a eksplike m gen yon sètèn de Jezabèl ki bare ansanm avèk li, li sot kay yon sè l, epi espri a bare avè l, li di l pa konn kote moun nan sòti paske moun nan inik desann l ap devann nan, li di l konsa ke si se Roro l ap chache, li p ap bon pou li, si l pèsiste chache Roro se li k ap wè l. La m vin di bon si se sa, mwen menm m te panse se te revolvè yo te pran Roro oubyen yo te tire l oubyen se kidnaping bagay sa yo ki te ban m plis pwoblèm, men depi afè de satan, mwen menm m pa gen pwoblèm pou sa. Paske m konnen depi se satan, mwen menm o non de Jezi mwen menm map jwenn wou. Kite m wè l toujou, kite m wè l. Kite m wè l. Jezabèl bon, kite m wè l non, kite m kontinye gade. Non, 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 non. Nou prale wi. Ou pa ka kite m gade toujou? Nou prale, nou prale, nou prale. Ay m sezi, m pa kwè e mennaj mwen. Nou prale. Epi mwen ak ti Ben ankò? Nou prale, nou prale. Ebyen, konsèy m ta ba ou, kontinye priye paske se nan lapriyè. Non, se sa vre. Mèsi anpil sè m nan. Se lapriyè m konnen k fè tout bagay. M konnen mwen menm kote m ye la, m pral met jenou m atè, m pral fè jèn fò m jwenn ou. Men kòm papi, tout moun kwè nan yon bagay, kòm se nan lapriyè w kwè, kontinye priye. Wi, wi cheri. Men papi, ou te fè m wont. Bon. Paske m wè w te gentan bliye m. Pandan m ap di w sa, fè wont lan cheri, se pa wont non m te ka fè w wont. Paske m pa chonje w vre. Paske bagay yo tèlman anpil nan tèt mwen la, yon moun ap pale ansanm avèk mwen la, monchè, Si w wè w pran pawòl sa avèk mwen la, mwen menm se pawòl Roro m gentan pran. Ebyen papi, m te kontan wè w, epi m te kontan fè ti pale sa. M rete kwè n ap rete an kontak, epi sinon m ap chèche wè w. Ebyen pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm fanmi. E m ta panse tou, nou menm tou, paske tout moun, tout moun dwe mete pye yo atè pou yo lapriyè, pou nou kapab jwenn wo, paske se lapriyè ki fè tout bagay. Si nou pa lapriyè, nou p ap jwenn anyen, okenn anyen, paske se Bondye sèlman ki ka ba nou rezilta. Ebyen ok, n ap ede w chèche l tou. Men pa gen pwoblèm cheri, se te yon plezi. Ok? Ebyen ok papi, nou kontan wè w wi. Ok dakò, mèsi. N ap wè papi. Ok, anfòm. Ebyen ok. Dakò demwazèl. Ke Bondye beni nou. Dakò. Gade w tenten m tande w ak sa se Roro. Ou bezwen konn kiyès ki mwen menm ki mwen menm Jezabèl la? Ou bezwen konn kiyès m pral montre w kiyès ki mwen menm.